Bonjou e bonswa. Sa depan de ak lè w ap gade videyo sa la. Jodi a nou vin montre w kijan w kapab live sou Facebook pandan se tan w ap jwe sou Virtual DJ an. N ap ba w 5 segonn pou w abòne a chanèl YouTube lan si w pa t ko fè sa. N ap retounen ankò. Byenvni sou chanèl YouTube DJ Andomix Haiti an, kote nou pral fè yon bèl travay ansanm avè w la, nou pral montre w kijan w kapab fè yon live stream sou Facebook pa rapò avèk Virtual DJ a. Pou pati, n ap soti nan Virtual DJ an, nou pral nan paj Facebook lan, wè, paj Facebook lan, lè fini nou prale nan videyo an dirèk. N ap mache. Pandan l ap mache a la, tou pwofite abòne a chanèl YouTube la si w pa t ko fè sa. Mèsi davans. La nou sou paj Facebook lan. Pou kontinye, ou desann pi ba, ou tape stream key, wè, ou desann pi ba, ou ale nan sèvè URL la, ou fè copy, epi ou al nan Virtual DJ an, epi ou ale nan diffusion Facebook. Deja, ou kapab live sou plizyè platfòm osi. Sa vle di, ou ka live sou YouTube, ou ka live sou lòt rezo toujou. La, se sou Facebook n ap fè live la. N ap delete URL sa ki deja la. URL nou te kopye an la, n ap fè copy paste. Nou kopye l. Apre sa, n ap retounen ankò. Nou pral sou paj Facebook lan. Dezyèm sa, stream key lan, n ap fè copy. Apre sa, nou pral sou virtual lan. Epi kounye a, n ap delete sa la. N ap delete li. Epi n ap fè copy paste. Epi la, lè w fin met tout bagay sa yo, tout bagay fin konplè, w ap fè demare diffusion. La, li make video broadcast start. La, kounye a n ap retounen, nou pral sou paj Facebook la ankò. Lè n remake la, n ap wè ke gen yon lòt bagay ki fèt. Ou pral la, si se yon DJ w ye oubyen yon atis, kèlkeswa sa w ye an, w ap make DJ. Epi la, w ap make comment, sa vle di tout kalite bagay ou vle make yo. Sa vle di, tankou ou gen dwa make, tankou DJ Andomix Live, pa egzanp. Epi, lè w fini, w ap fè go live. Depi w fè go live, la kounye a, kèlkeswa mizik w ap jwe nan virtual la la, ann soti, ann pran yon bagay trè senp. Lè w fin fè go live, kèlkeswa mizik w ap jwe nan virtual la la, l ap moute avèk cover sa a. Cover sa ki se cover tit mizik lan. Epi pou kontwole stream nan byen, w ap aktive mix la sou videyo. Epi se bon. Mèsi, n ap retounen ankò pou yon lòt videyo. Se te DJ Andomix Haiti. Abòne a chanèl la si w pa t ko fè sa. Mèsi bokou paske w gentan.